Sa yo te di nou ki pa bon an. Yo ma rekomplo yo touye le pi yo menm yo re tla sityasyon vin pi difisil. Yo ap viv, yo ap respire, yo ap manje. Ki la jen yo ap manje kon la jen pe yia? Nou san wot. Nou remi konsen nou yo. Nou remi nechet toksik nou yo. Nou remi fatra nou yo kap dirije nou. Kap ban nou problem. Nap viv ou san ma vek ravet yo. Nou remi rat do kalen nou. Se normal pou yo pete fiel nou. Je vnen l pot kon prezident l el djou kon sa. Yo, pou l'redu pe ya ansan, pou l'redu l'ansan se ak ki sa pe pa yise, se pa avèk manifestasyon. Pou l'redu pe ya ansan fòl renfose gang, pou l'redu pe ya ansan fòl yo aktive kidnapin, pou l'redu pe ya ansan fòl se se, fòl yo vide l'wil sou wout, pou l'redu pe ya ansan fòl yo koupe wout, pou l'redu pe ya ansan fòl yo empèche prezident travay, pou l'redu pe ya ansan. Fwe yo djou yap foute prezidant sou flet, fwo voye moun al fè desod, touye rache, etc. Tout sa, pyo ka la gel, sou kont prezidant, pyo di se prezidant. Kap fè tout desod, sa yo fok lale, ebi lèl finali, sak pase. Asasinaj ovnel Moïse, komanse nan la justis, magede basou sa. La polis implike jist nan kou, ok. Me ak sak ap pase nan peyi da Haiti aktuelman la, Frase sebyen so eme, ou pa beswe moun ekspliko ke tout klas politik la net nan touye jovenelwi. Milite kolombien yo ki nan peyi da iti ki abandone, fami yo ekri premier minis Kari Koni. Fami milite sa yo, ki patisipe nan asasina prezident Jovenel Moïse, yo pasispon mande liba ete, e non selman sa tou, yo mande yon tap dravay ant Haïti e la Kolombi, nan yon let yo adrese ansam avek premier-ministre Karikoni. Sa geye plis pase toaz, depi 17 mersene Kolombie, yo nan prizon nan peyi da Haïti. Nan let sa, fami yo voye bay premier minis lan, yo mande pou ge travay ki fet sou dosye sa. E, ge minis sa fe etranje Haiti ansam avèk la Kolombi ki supose travay ansam pou kapab jwen yo antote. Objektif la se pou asure respet prosedi jidisyen yo pou militer ke yo akwize nan kesyon asasina prezident Jovenel Moïse. Fami yo afirme yo te vini nan peyi da iti nan bu pou ke yo te kapab fe yon travay onet. 17 mesene kolombien yo yo nan prizon pou asasina prezident Jovenel Moïse depi apre 7 jiyen 2021 sa fe environ 39 mwa pe pa isye. Se lo fami yo mesye sa yo ki nan prizon yo pa beneficye yon proses formel epi garanti epi pou la justis kapab fèt alon nan dosye si la. E chak jou kap pase, dosye sa apre yon lot en ple. Yon kondisyon ki patikilyeman difisil pou etranjè yo kapab rive jwen libetè yo. Fami yo afirme anko yon lot fwa, pou an chyo, se la polis nasyonal qui te prend, yo, mené au président. C'est pas toi-même qui te décidé, au beau matin, sortir la cahier, traverser et puis, venir Jovenel Moïse. C'est la police qui te prend, yo, mené au président pour aller trouver. Eh bien, frères et sœurs ai bien-aimés, Yo prend mes comme yo, yo bouk Donc, organisation criminelle qui assassine président, yo supposé payer pour ça. Ebyen eh konya la, se mese ne Kolombie yo, yo fe pase kom veritab ote krim nan, epoutan se pa yo mem, pase yo mem yo pa gen fami yo, ki se de kriminel. Se lo proche yo freze se bieneme, yo te meni mese ne sa yo nan peyi da iti, sou preteks pou proteje yo kandida a la prezidans. Avan ke yo te lese yo nan la kou prezidans, epi jiska ske yo tapral arete yo. E nan masjin yo te vini, se te de vehikul ofisyel, se pat yo menm ki te levon bon maten alkay prezident. Yo itilize mersene yo kom bouk emise, men po djam yo se payo menm. Pi lon en nan ot sa yo fe konen, e pou nou yo, yo te mene nan peyi da iti, an palan de madame mersene yo, yo te mene yo sou liye krim nan, nan bi pou te kapab prezante yo, kom veritab kriminel, kom se... prezante yo kom moun ki komet krim nan. Me nou temwe ke juj alè juj tou ne juj pase sou dosye ya, an ye pa jam fèt, se pou kapab empèche justice la triyonfè nan kat dosye sa, pwiske mè sène yo page an ye pou wè, an sèm avèk kesyon asasina prezident Jovenel Moïse. Donk, nan sèm sa, mèdam matmoazèl zè mèsyè, Fami yo siye not la, voye bay, pwemye menis ka rikoni pou di fok gen travay ki fet nan kat dosye sa. E, fransese so bien eme, denye juj ki, ki te pase sou dosye sa, se te juj Walter, ebyen, malgre li mette odo nan sli deyo, me jiska prezan, pa gan ye ki fet nan kat dosye sa, prizon kase, tout mesene yo lage, bon. Tout mè sè nan yon yo, yo, pat sove, yon retire yon almète yon nan lot espas, mè jusqu'a prezant, pa gen an yè ki fèt nan kat dosye. Bon, sè vre ke, pwè nan komansman wikèn nan, gen yon lesli volte, kononate konsey prezidansyen la, kite peyi d'Haïti, la le nan peyi Kolombi, mè chèr kompatriyot, kan mèm dosye sa, eee, <laughs> kan mèm dosye sa, yon pa kapam an yèl. Mè mè chèr kompatriyot, mè ap kleyan sa mè avò, Koman mbre al pase pou mdi mè sè nè inosan? Yo te peye nou bie ke go paket lè nap gade rapor de sepe jimè te deyo nan kat dosye si la. Genye towa, yo te touye nan pwemye jou aso a te lanse. Mè siye sa yo, se yo mèm ki te nan tout reinyon. Yo te nan tout reinyon freze sep yon emè ou te planifiye. Ils ont communiqué ensemble avec Badio. Ils ont communiqué ensemble avec Solage. Ils ont communiqué ensemble avec Vincent. Ils avez même côté ensemble avec Pasteur Forge, Ils Bataille. même côté ensemble avec Badio. OK Ils même côté ensemble avec John, Joël, Joseph. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, toi n'exas ça tu quitté à la tête, vous es éliminé. Et tu sais qui a participé à la dernière réunion que tu as faite dans Pétionville pour assassiner président Jovenel Moïse, Gilbert Dragon. Il même même mouri en prison. Ils a fait nous comprendre que c'est e, Corona qui t'ouille, tué, rappelez-vous, Corona t'ouille, monsieur. Ils dit que c'est Corona qui mais pas grand-chose prouvé que c'est Corona qui a monsieur. Et bien 17 ans jusqu'à présent, ils sont prison. Sèk juj passe sou dosya. Odo nan sren, motè deson men. Koubyè moun la jistis nan peyi da iti kondane nan kat dosye si la? Zèro bari. Zèro bari. E wè nan dosye sa, ma kliyon sa ma vò? Jou! La jistis pren responsabilite l pou li mwen fèt sou dosya sasina Jovenel Moïse. Gan pil moun ou pa ta panse kapan bakon. E, ma kle ansan avou, Esperance ge pou vin ba eksplikasyon, Léon Charles ge pou vin ba eksplikasyon, Famy Prezident ap bin ba eksplikasyon, Claude Joseph ap vin ba eksplikasyon, Mini Justice ap vin ba eksplikasyon, Mini Sété Rien an epok sa ap vin ba eksplikasyon tou. Asè, montè desan, wap suiv, me, sa te vin a sa, sa te vin a sa, men jusqu'a prezant, nou pou kon konè Ki es ki te peye pou touye prezident? Te ge 20 milyon dola ki soti nan peyi da iti, pase dan sistem baken an Republik Dominikèn, pou tal peye mersenè pou vin touye jovenel. Ki es ki te deke se la jansan? Se vre la jistis nan peyi les Etats-Unis, kebe pli ziagren gen de dosye kpalè, non, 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 li pap met dosye sa ou nan la ri. Sil di li pap met dosye sa ou nan la ri, li kle pou komprenn pe pa isye. yo implike jis nan kou nan touye prezident. Me kote asasina soti, se nan la jistis nan peyi da iti, paske rapple yo, an 2019, apre nek yo te fin planif yon masak nan la salin, yo dou jovenel fe masak la salin, juj, rojen wale sius, fre se se bien eme, fe manda mette de en jovenel. Ki es ki te fel? Esperan se ki fel fe manda. E imediatman li fin fel, yo fel jwen eksil, li lage pye l Kanada. Jiska prezon la bviv. E seman da sa ki pral rentre kay Jovenel Moïse ki pral touyel. Me joulé jwa di ya map kler sema vò. Se vre ke sistem jistis peyi da iti a se vò lè selman gè la dan. Se asase, se kriminel, paske Asasina Jovenel Moïse komanse nan la justis pa gen deba sou sa. La polis implike jist nan kou, ok. Me ak sa ka pase nan peyi da Haiti aktuelman la, frese sebyen eme ou pa beswe moun ekspliko ke tout klas politik la net nan touye Jovenel ou. E tout sa we ap fe la, batay, met nef prezidant, goume a goch pou mge kontrole sa, pou mge kontrole sa. Se pou li liye pa fet sou asasina Jovenel ouy. Wi. Deme maten go proses serye kap fet nan peyi da iti. Nan kesyon asasina prezident Jovenel. Maka chedou. Demi se neg ki nan kwa say prezident Jovenel. Tout apan bakon. Tout net sa eksepsyon. Tout net apan bakon pe pa iti. Kle. E ou kap apwe Jovenel mo mw yis mouri men mw mouri a tout klas politik la. Ma preplem te kon jounalist ki tap resevwa yon palmenter nan depatman la tibonit. Le jovenel te lanse karavan chanjman. Li te dil kon sa oue, sin ki te jovenel ateri ansama vek kesyon karavan chanjman sa, nap mouri oue, nou pape existan kon nou. Pase pou sal oue misye genan jakout li. Pou sal oue jovenel genan jakout li, politikman nap tou mouri. Malgre neg yo tal download rat, vin vide nan depatman la tibonit, mette koko rat, e, e, mette e, e, bas koko rat san raskanpe, reforse bas gran grif. Ou kompren? Pou pou ou jè pa fèt nan depatman la tibonit, materyal ki t'achète pou fè wout, yo met di fè la dan boule komisarya, boule tribunal, etc. Men malgre san neg yo mounri. Jovenel mou rim, jovenel tou ale ensem avek Tout las politik la Efrasi sou bien eme Ou demet retire sa ou fure sa Ou retire sa ou fure sa Ou retire sa ou fure sa Lap toujou bon mem rezil ta Pase, mem si woy yo batay me chèr kompatriot Yo aranje yo Kes yo asasina jovenel Moïse la Fok yo kase fe yo kouvri sa Mem souwa yon ap tante denose lot po kipo, mem souwa yon ap prele zam fizye lot, me dosi asasina jovenel la, yon pa prele souli mem, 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 mem. Nan, sa a rele pa manye pa touche, pa ale nan pati sa a. Apre asasina jovenel, la valas ki patne wè e pe achete ka jodi akote yo, nan mem konsey prezidentiyen. pitit de sa lin ki pat de se kon lak pe achte, ka kote woy yo, mem kote pe pa isye. E mem soute de sa batay ak sa, pou pos, yo pap riveloen. E non non monshe, riveloen. E. Pas se de pou bral riveloen, pral rale dosi asasina jovenel mette sou tabla. Jovenel mo izmuril tou ala klas politik la. E kelke swa sa neg sa yo, ayayay, kelke ay, ay. swa sa yo fe pou yo rejenere tet yo, bagay kon sa l pap ka fet. Jovenel Moïse te djou likraze, likraze l net. Pouvoa sa pe pa yisye genan men lan, pa ge pi yes moun kap kap relanko. Efektiveman. Pase goun volim de zon ou te fe. Goun volim mechans te ou te fe. Fak ou kopren. Apre moun sa pa la, mem sa te fe apre al toune kontou. Bonjour, Désir. Gouvan lume gang ou te mette nan peyi ya. Atan, gou seri de Aïsien ki djou, jovenel Moïse te nan gang. Se jovenel de Moïse te nan gang, idap moure. Anou, anou sensè. Sen. Yoi bad ap moure, mouche. Se jovenel ki fè, jenef pa sa. E sa yop ekspliko. Se jovenel ou te fè jenef. Atan, boum zwa gaye. Se jovenel fè jenef, Et puis nous arrivons à assassiner Jovenel. t'as bien, oui. la logique, là. On ne pouvez pas, pas ici. y a Jovenel qui t'est monté Genève. Attends, Jovenel fait Genève. Et puis nous assassinons les Jovenel. qui t'a ait plus que 80 policiers qui les sécurisé, Nous, chaque policier, 1000 dollars américains. Jovenel fait Genève. Nous arrivons à assassiner en dans chambre dans la maison. Epi nou pa kakrase jenef? Lik te fel? <laughs> Jovenel ki te fel jenef? Jovenel se ton chev gang? Jovenel se te chev gang? Epi nou arive tou yel epi nou pa kakrase lot gang yo? Ti gang ki te pipiti yo? Gang ki son legitimite yo? Ha? Gang de mè matè lan prons, nou prons rezolusye, pi nou di nou pral touye, nou touye, nou nou fini, nou deke sekantite la ajon vle, pi nou bay la polis pou asasine, pou, pou mène operasyon pou asasine, prezident ou asasine, pou mène operasyon pou elimine, ou pasè ya bay problem. Ata nou touye jovnel ki te prezident, e pi kounya la, ti chev gang sal ka te ka bay problem, nan pa ka mène operasyon pou mète sekirite, nou sou blof, mesye. <laughs> Soublouf. Nou soublof! Nou soublof! Basè mwen mè mwen mtè tè mwen! Lè m ap gade yon seri de mamb parti politik nan radio ki tap djou yop vil mwen Giyom Sam prezident. Fransè soubi nan mè! Gondos yè ki ekstremèman epotan. Lò pran André Michel. André Michel sou ekstremèman. Kansè an denye nivou pe bayise pou peyi d'Haïti? Ok? Jovenel Moïse Potko, mim prezident peyi d'Haïti an 2016. Tane bi, an? Jovenel Moïse Potko, prezident. André Michel, devan kamera ak Mikola Presli d'zou, y apredu peyi an san si jovenel prezident. A ki san ta apredu lan san nan d'apre da pou mèm? Boulè ka otchou, nan mò chè. Pou di wap redu yon peyi ansan, e yon fel vre. Jovenel mò ispot ko prezident, ne gladzou lap redu yon Haiti ansan, el fel, e joulè jodial, lalap viv, peplap viv ansan mavel. Defro wap gade nek sa okap, vive pou wap gade popilasyon wak ap mouri. Fase sebyen, ne men meto waj sou kem di pepl anou, poko mouri, nou pase volè sa anou. Nou la nap sitireyo nap viv ansan mavek yo toujou. Sa yo te di nou ki pa bon an. Yo ma rekomplo, yo touyele, pi yo mèm yo re tla sityasyon vin pi difisil. Yo ap viv, yo ap respire, yo ap manje. Ki la jen yo ap manje kon la jen pe yia? Nou san wot. Nou remi konsen nou yo. Nou remi nechet toksik nou yo. Nou remi fatra nou yo kap dirije nou. Kap ban nou problem. Nap viv an san ma vek ravet yo. Nou remi rat do kalen nou. Se normal pou yo pete fiel nou. Pas se naksepte yo. Jo vnen l pot ko prezident l el djou kon sa. Yo predu beya ansan. Po le redu l ansan, se ak ki sa pe pa yise. Se pa avèk manifestasyon. Po le redu beya ansan, fò l renfose gang. Po le redu beya ansan, fò yo aktive kidnapin. Po le redu beya ansan, fò se se. Fò yo... vide lwil sou wout, pou re dwi pe ya ansan fwa yo koupe wout, pou re dwi pe ya ansan fwa yo empèche prezident travay, pou re dwi pe ya ansan, fwa yo dwi ap foute prezident sou flèd fwa voè moun, al fè dezod, touye, rache, etc. Tout sa, pou yo kalagel, sou kont prezident pou yo di se prezident. Kap fè tout dezod sa yo fok lalè, epi lè l finalè, sak pase. Bam, bam, bam rezil talo. Sin pa tra sou eksemp sou chagren politisyen nan peyi da iti. Sityasyon pa p chanje nou. E mpa kache di nou. Ouè e mwaman sa? Sa se mwaman pou n chanje sityasyon mwem. Se mwaman pou n vire seke la pepa isye pou n mwene l devon potka y politisyen yo. Se pa violans nou na preche. Mwen ap kleyan sa mwa vòw. Sa se moman nou pa karatel. E map kle avan tou, se ke la nati kampen ansan mak nou. La nati pou nou. Paske freze se bieneme, chak sa neg yo fe pou yo ese, kase fe, kouvri sa, ouwe kou yo rive pi devan, zem pete. Le konsey presidansyel tap monte ki sa mte djou, mpa djou bagay sa pa prive lwen. Se pa pesimis, nan m pesimis. Mè m djou li pa prive lwen paske sou ki sa l motè se sou krim. Tout sa wèk motè sou krim, mèm sou wè, y ap fè semblan la p machè mèmè l pap djure. Se sou konplo l motè, li pa ka djure. Koman m wè l pase pou l djure? Dènyè mèm ta palan se m avan, m wè djou kon sa? Si se pou m wè, tout gouvernement gari kon y an te met alè. Garu kon ite supose ge ta demisyone depi jodi ya mem. Pou konsey presidansyen la, vini yon sema vek yon lot gouvernement pe pa isye. Ele yon vini yon sema vek yon lot gouvernement, ou pase yon lot bagay ki prel fèt? Ah, ah. <laughs> hey! Mim si yon nou mey, yon nou mey, yon nou mey, yon chanje pa gen yek serye kap regle paske nou pa onet se sou o krim. bagay sa monte, li pa ka ale pil wè ke sa, li pa ka bay rezultat. Gen moun ki te di moui, se blan pabliye, se blan ki del, de ki blan? Mou bon bagay la monte so kri, me pi li pral fò bagay nan peyi. Mou mèm se sa kve mdou, si neg sa yo arrive, fò eleksyon kredib, onet, mbapal avon. Moun pa vin la sou platform si la pala sa m'avon ma an kon amiko. Neve mbap fe sa. Parce que, exemple la vala sa bataille faut que change le ministre et, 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 et affaires étrangères là faut que change ministre finance mais changer pour mettre qui est pour venir faire qui ça pour faire qui ça changement pour faire qui ça parce que en pile fois nous relevons le président ça aller OK nous le président aller mais voyez aller pour faire qui ça pour Pou vin volè, pou vin rish. Pase moun saki la, goun lot goup kap touche l'ajan. Ok? Goun lot goup kap touche l'ajan, mwen menm senti sam genan menm nan pase, fok mwen pren pos sa. Epi goun lot goup ki kap edè li, menm i di, fò roye sa ale. Goun lot goup nan sepeti ak pral kap ekpaldin, nou la vala sou pa kap pren tout sa. Yo pral kap an fars li. E me koun ya la jim ki kote avansman pral fet, se nou yon kap kontinye gouman klot. Tout anton nou yon pa gade lot nan, jè pou nou di. Mè sè fòn nou ki te vò lè, pasè, pabli yè nou tou yon prezidant. Rapple ou sou prezidant elu, yon asasine set mò jòvnel mò yis te rete pou mandal fini yala, si mois, yon tou yel. Kounyala, si prezidant te rete set mò, yon asasine lè, ou panse, kèsyon kre yi prezidant si el sa prey bè yi reziltan? Mè pa yisye, gado zò ki kòkè nan gagan yò! Ayayay, gè mò djè! Kòt vini! FUCKO Shit, pack up my shit YO! Mèran Matmoisè, Mat lèzè Mèsyè, zoo akolè, li pa ka monte, li pa ka deson. Li wè te wè tou fè lak, tou fè vakaboy. Gèlè <laughs> nè gè la aktyol, mè, wè di ket, mè, pou ki sa n'te touye jovenel? Pou ki sa? Mèm di, Mèsyè, nou fò oui? en ra we? E mè mè mwak klè an sa mè avan. Tout otan, san jovenel mwè is pa fin lave salge pou lave nan peyi d'Aiti. Da Désolé mes chers compatriotes, hmm. Aïssia continue de tomber. Et pas trop longtemps, je vais où ça encore. Pas trop longtemps, une bataille a pété. Je ne sais pas qui a déclenché, même je bataille, qui a pété. La bataille s'apprête à le faire entre classes politiques. Goma tenge pou nile ven te de politisye sa ra le zan mi fizye sa, li pa bezon gang, ni li pa bezon polisye pou l fel. Goma te ka prive, group neg ne sekte prive, milat apra le zan mi ap fizye milat. Goma te ka prive, populasyon apreman chet li pou l pati de bandi, bandi apreman la pati de politisye ak om da fer. Paske map dirou sa ankon, nou nan denye lin do wat la. Nou devan miya, nou pa kafe bak. Soa nou monte miya pou nou dravese, ou bien nou tobe nan tou. Men mpa santi ge bak kap fet nou. E freze se bien eme, bagay yo telman vin kle devan genou. Kantite neg politisyen wote ame, paske koman yo kon fel. Ame jen gaso, Fait des ordres, président allait, et puis après ça, ils ont mandé des forces étrangères pour venir éliminer Ganguyou encore. Et puis il a régénéré Mais Jovenel venais tellement fait résistance ensemble so avec Papa, ici, ce pas tout petit bataille pitié, non Jovenel Moïse tellement fait résistance ensemble so avec Ne nest pas arrivé dans Dans la police nationale, il a gang. Ganguyou. N'est-ce qu'il est arrivé dans fait gang rentrer dans la police nationale, lui. Mais que tu as déjà un en pile mauvais grande depuis dans période Aristide parce que grand paquet grand dans la police il pas passer dans académie. OK? Mais comment tu as comprendre? nos no kafou. Yo fait soldat vite l'homme soldat j'pep. Rentré dans la police nationale, monter fantôme 509. Son dans la police là. E raple ou ambasade merike, te met not de an, te di fantom 69 sou goup teroris. <laughs> e pi apre, komprenn bye, apre asasina jovenel, rite lom denonsen fran disel bek kon men kontan san avel kap fe reinyon. Kevin chef polis, Kevin chef polis nan figi nou tout, Le ambasade ak apel do konsal pala gang yo tan zan tan. Mwen sa pa etone, mwen sa pa deranje, mwen mwose le gang ap dirije. Sa gang ap dirije nan pekoun ya pou sa deranje. Si paye atap foksyone, se pa ambasade atap vinjou li pala gang nou. Servis etelijens nan paye atap, di ambasade sa, ou pa gen doare et sou teritwam nan. Paske wap renfose gang, wap finanse gang, wap komunike ansa ma gang maten midi swa. Ki etasyon? Qui ambassade à ici aux États-Unis, qui doit rentrer en contact ensemble avec un gang L'état pas marche ça. et pa pas quoi ambassade ça. Même qu'on qui côté. Alors qui zone, moun pas capacité n'importe quoi. Même pas quoi elle même connaît même. On ne pas aller aux États-Unis. On débarque là en République Dominicaine. L'attente des consul ambassadeurs c'est au Sénégal c'est Il y a comme toute base bouze. Et ça seulement, il y a OK Allez voir pour y'en arriver dans nos cafou pour y'en avoir contact avec la gang, pour y'en avoir vingt-douze, nous parler de temps en temps. Il n'y a pas de qu'arrêter l'autre nous Parce que le service secret de la République dominicaine a dit tel ambassadeur a communiqué avec la gang. Son ambassadeur a parlé avec la gang. Qui est en dans le pays Déstabiliser de Créer des ordres qui mission a elle pour le pays Ebyen eh pe pa isye. Si yon basa de a gade la loue, o nom gen denose ki te nan fantom 609 ki tap touye, ki tap kaze, ki te fe tentative kidnap an prezident vin chef polis. Li konen divers loat ki an dek osay prezidential ki patisipe nan touye prezident. Sa gen yon me wakaba la gen. E alo. E la pa la gen la ap finanse la polis, la ap chache kenyapou pou vin bon sekirite. qu'on y a ou pas v'le. souvenez comme ça. Souffor comme ça. Dit ou v'le. Dis-nous merci ou pas besoin de supporter des gages ou pas qu'à faire disposer... ouais. <acquisition> Et même si on fait déclaration ça. pas qu'aucun dirigeant ici ne peut même loger douane. Même organisation doit moun pas plonger doit pour dire... Et monsieur l'ambassadeur, non, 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 pas de supposé. Non. Est vrai. Quand elle prend manger elle-même. Même si... Mim si yon basade a moun te wal nan menm salon seman vek babek yon wey alon. E yon te wal menm kontan seman vek vite lom yon pale sangen. E epi. So what? Epi. <laughs> Koun ya la. Ki es ki pral pran desisyon? Premier ministre? Tchoul. Konseil prezidential? Kidnape. Gang, vole, asasen, tou yet prezident. La sosyete? Ki kote? La polis nasyonal ki es kap finanse li menm? Yap foutou gaz. Swa <laughs> so an bra konsyans de etan nou pou nou fe peyi nou. Ou biye gede bagay kap pase, se bouchen oubrel. Mwage pou ple? A vin tire pie, vin sal kon. Wadout sa kap pase, ek kon nou nap sal. Ek kon nap sal. Biye sepli la gel blou nan fikin nou, tout epi ya lo. San ka fe, san ka di. Sal nap sal kon nou. Aske nou reme lè nè nou ansem avèk derigol la rim pou la plonje ti serviet ban nou pou nap siye nè nou. Mem si gen la ajan anpe ya pou nou finanse la polis pou nou pren responsabilite nou, nou pa pfe sa. Nou go pa ket dirijan batè midi so, yo a priye pou ge katastrof pou yo ka jwen ed. Ame konya la. Si pande yo bay ed la, yo bay gang yo ti ed, tou ou pa pleye. Pa pleye! Yo mem ka bay fos. matériel, ont même ka d'entraîner la police, ont même ka bay la police matérielle, parce qu'on pas janm moyens, moyen. Et vision nou ye. OK? Et puis li même encore li dit la communiqué ensemble avec les gangs pour question sécurité ambassade faut le sécuriser tête li. Les négocier et alors, Si s'il carré les parler gen ti bagaille li bay tout pour pour sécuriser li. Oui, il bay pour sécurité et sécurité la chercher. Mais ça pas empêché le la police pour bonne sécurité. Kounya Si li men kap finanse, kap bayi formasyon, li oblijere li le monsye ame pou li di yo men, Whatsapp nego, ya yeah, men, li komunikansan mavel pou kesyon sekiritel, donk esen la bayi formasyon la, ouwe la sekirite dan tout sa, se an nou pou nou kon responsabilite nou, yo pale nou nou refize tande. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou wevoar.